Bonsoir tout moun. Se Maître Pélex Lurel. Jodi a nou vin pale de yon sijè ki vrèman enpòtan, se yon sijè ke yo rele arimaj. Arimaj, se kote lapolis rive, li jwenn yon gwoup moun, paske gen de twa moun l ap chèche, li bwote tout moun. Bagay sa a se yon bagay ki pa kadre ak lalwa ditou. Men nou fè l anpil. Pandan ke nou fè l anpil, nou fè anpil inosan peye. Nou detwi lavi anpil moun nan bagay sa a. Nou detwi avni anpil jèn tou nan sa. Se ke jounen jodi a, anpil moun ki petèt san vwa, ki pa gen moun pou pale de bagay sa yo nan sosyete a. Mwen menm, m twouve ke li nòmal pou m pale de sa jounen jodi a. On polisye, ou ka rive nan, ou ka bezwen yon moun, yon moun ki fè yon zak. Ou rive nan yon espas ki gen anviwon senkantèn, 500, 200, 300 moun. Ou ka bezwen 10, 15, 20 moun. Se a lapolis pou l gen de estrateji pou pran moun yo. Men pa paske m bezwen 15 moun pou vin ou bwote 500 moun. Lè w pran moun sa yo, sa w fè? Ou fèmen yo nan prizon epi w pral ankete. Ça ne se fait pas. Se ankete dabò, arete answit. Ou pa arete moun pou ankèt. Nou fè sa anpil isi nan sosyete nou an. Se ke nou gon kilti pou nou ba moun yon tou prizon. Mete moun nan prizon. Depi nèg la chèf, se prizon. Se vre, ou pa wè nenpòt ki komisè di gouvèneman, menm lè pa gen flagran deli, anpil nan yo gen nan ap bay manda. Ou pa wè jij de pè nan pwovens yo ap mache arete moun a manda. Ou pa wè sa tout tan? Se paske nou gon kilti mete moun nan prizon. Men li pa nòmal. Nou fè arimaj tout tan. M wè sa. Men m poko janm wè lè n ap fè yon arimaj pou nou gen yon ti milat ladan. M poko janm wè yon arimaj pou m wè pitit yon moun ki gen mwayen oubyen des moun de figure. M toujou wè se ti nèg geto a. Se ti mesye dam ki pa sanblan a anyen yo, ki pa gen pèsonn pou leve le pti dwa pou yo. Se yo menm nou fè jan de abi sa yo. Yo deja, se kòmsi kote yo leve a, nan zòn yo leve a, yo tou kondane. Pandan ke se des abus. La Déclaration universelle des droits de l'homme, sa yo rele la liberté individuelle, pèsonn pa gen dwa riske pou yo arete l san ke, pandan ke l ap regle aktivite l. Non, san l pa enplike nan anyen. Sa pa dwe fèt. Lè w fin arete yon moun ou met nan prizon, ou pase nan televizyon, kisa w fè? Ou detwi avni l. Ou fini l. Apre w lage l. Ey, si se te yon ti fanmi w, kouman w t ap wè l? Dayè, nou menm polisye, gen anpil nan nou la. Bon, gen nan nou k nan prizon la k pa dwe nan prizon. Gen anpil nan nou yo fè yon ekip abi tou ke yo pa sipoze fè yo. Dayè, abi a rive menm nan nivo, nan wo nivo w pa ta kwè. Men, fòk nou denonse l, paske sosyete a pa ka kontinye konsa. M pa gen kè pou m ap gade pou m wè nou pran de moun. Dayè, sitiyasyon prizon nou yo pa menm bon, n ap fèmen inosan. Sou baz ke n ap ankete, apre sa n ap lage yo. Se pa nòmal. Sa pa ka kontinye konsa.